Men, touche nan sa. Ah, monchè, patwon. Yon bèl ti van k gen la, mesye. M pa t regrèt m te kanpe la non, man. Shit. Manman! Sa di nan paradi m ye la. Mande m bèl ti sandal, bagay move move. CM Store nan zòn nan, bagay nòmal. Bon bagay. Ak gen la, ak gen la ti jèn. Ak gen nan men w li ye. Monchè gen bèl ti bagay la, bèl ti bagay. Bèl ti bagay. M wè sa pa mal non. Ay mezi pye w men. Gade mezi pye m nan, fò m mezire anvan. Men ni, men ni. A wè pou ou l ye, pou ou m te pote l. Sa w di m la? Ou te pote l? A monchè. Ou mande pou li men. Monchè, a vann 2000 goud. Men si w ban m 350 baton. Oh! Men gon ti pwoblèm m pa gen, m pa sèvi ak goud. Kòman w pa sèvi a goud lan? M di w m pa sèvi a goud. A monchè men, gade pou w wè men, gade pou w wè. Yon dola m genyen baz, m pa gen goud. Ou pa gen monnen? Non, m pa gen monnen. A monchè, ou gen monnen men a. M di w m pa gen monnen men. A monchè men, fè yon jan pou w wè men, ou di w pa gen monnen men. Bagay la pral grav wi. Men, touche nan sa. A monchè patwon. A monchè patwon, m te di w m pa gen monnen. Ou te di m ou pa gen monnen, se vre. Men gwosè kòb sa, kote m ka touche ladan patwon? Ou pral konnen. Enben ou konn sa k gen la patwon? Ou konnen non. Ane a chonje, m chonje tou. Pran m pran w la. Ou mèt tou pran sa kòm etrèn ou. Tonnè boule m e Kanje k di w sa. Baba!